King Love, kòman pou pran nimewo ti fanm ou kwaze pou premyè fwa? Yow, just poze w, King Love pral reponn ou man. Avan tou banm di w frè m, anpil fwa ou pa ka pran nimewo ti fanm ou kwaze pou premyè fwa, 90 pousan rezon an se paske apwòch la pa bon e nou kite rès 10 pousan pou lòt rezon, lòt ti senp bagay kèlkonk. Ou konprann? Ann di pa egzanp ou kwaze yon ti fanm nan lari oubyen sou plas piblik oubyen yon bagay konsa, ou ka just fè yon apwòch nan stil sa man, ou just parèt byen nòmal devan moun nan, pa parèt avèk ti figi w fennen, tankou nèg kòmsi m ta di w ki pa t espere man. Yow, parèt byen nòmal, byen cool, epi di l, Salut, ça va? Epi li menm l ap reponn ou. Apre sa ou ka just di l, On chemen m t ap mande w silvouplè. Epi li menm li ka di w, Ki chemen sa? On bagay konsa. Epi ou menm ou ka di l, Chemen kè w. Yow! Pandan w fin di sa man, just fè yon ti souri nan kwen bouch ou baz. Pa fè souri a tankou nèg ki egare non man. Fè bagay la byen cool, byen alèz man, ou konprann? Yeah baz, tyen aske ou gade fanm nan nan zye man, ou konprann? M garanti w lè sa ou gentan sisite yon vibe antre ou menm a fanm sa ki egzajere man. Epi ou menm ou ka just di l an pasan non m se entèl e li menm, ba l non w, epi di l kote w rete. Fè ti konesans avè l tou piti, aprè sa just montre l ou prese epi ou lonje telefòn nan ba li pou l met nimewo a, li pa ka pa mete l non frè m. Paske sa w ba l goute a l ap anvi goute l ankò man, ou konprann? M garanti w si fanm sa pa ba w nimewo sa frè m, l ap regrèt aprè, l ap regrèt li pa t ba w nimewo a. E sa k fè a 90 pousan chans l ap ba ou l man, ou konprann? Alò mesye m ap di n sa, pataje videyo a epi poze kesyon n vin nan kòmantè yo, m ap tou di n tout sekrè yo sou YouTube la yo ye man, ok. Yeah.